Chinwa, tag chinwa yo mwen. Tag king nan, di le manje lan frijidè l ap manje, manje dòmi l ap manje. Yon bagay. Toutan l pa deside sa, ou pap ka fè anyen. Yo, m tèlman renmen w. Dode, pa gen nèg ou wè k ap mennen la k pi fò pase m. Everything stand up alright, bonjou, bonswa, depandaman de lè w pral gade videyo a, anfèt nou deja di w byenveni sou nouvo chanèl sa. Yon nouvo chanèl ki titre Savoir la famille des stars. Savoir la famille des stars se yon chanèl ki pral pèmèt ou dekouvri la fanmi atis ke w renmen anpil la, an menm tan tou li pral pèmèt ou konnen plis de atis ke w love anpil la. Nou deja di w byenveni sou chanèl sa e m ap mande w tanpri kontinye abòne e si w fenk tonbe sou chanèl la tou abòne avèk chanèl la, pa neglije pataje chak pòs ke nou fè. Anfèt, apati de la, n ap chache plis enfòmasyon pou fanatik Savoir des Stars, e san pèdi tan, an nou antre nan aktyalite mizikal yo non. So, nou konnen Wendyy The King, ki te fè yon mizik ak tout videyo, Lento, anfèt, lan mwens ke 2 jou, King nan fè 1 milyon de view. E an menm tan tou, nou te gen Kadilak ki te soti yon mizik, Engra, Engra, Gason Engra avèk Bedjine, m p ap ba w manti, li te lage menm lè avèk Wendyy King, so, nan mwens ke 2 jou, yo fè 1 milyon view. So, bravo pou mizik ayisyèn, so, sa m vrèman kontan, se a felisite. Donk, jodi an, an menm tan, King nan te fè yon live, so, e Blandine t ap pale avè l sou live la, ann al tande sa Blandine te di non, anpil. M konn sa, m konn sa. Ou konn tout fanm djanm yo dèyè w, King nan. E ba, bay wa, bay wa. Yo, m tèlman renmen w, I don't really care. Dode, pa gen nèg ou wè k ap mennen la k pi fò pase m. Ke l te Roody Roodboy, Ayayay, fanatik Koze Desta, m p ap ban nou manti, jodi a nou gen bagay lan men. Game lan pral santi bon. Santi bon! Oh la la! So, nou gen Wendyy ki frape e ki frape ankò, sèt fwa si, li frape MC l yo, paske misye di ke li menm li p ap vin, li pa pral jwe sou sèn, anfèt, kite l fè ti kòb li bagay sa yo. Lè l pa la, tout moun, tout malfini ouvè grif li. Otomatikman l parèt, tout ti poul antre anba zèl yo. So, se konsa. M p ap ban nou manti, rete la. Swiv videyo a, n ap jwenn tout bagay. Nou gen Kolonèl an menm tan, e Wendyy te live, e kote ki Kolonèl osi te vin live. Anfèt, m p ap ba w manti, Kolonèl joure chinwa yo. So, e nou gen Kenny Haiti k ap fè yon bèl videyo, e an menm tan nou gen Fantom k ap choute yon bèl videyo, e li jwenn an kolaborasyon avèk yon nouvo atis kote ke li dekouvri l an Sendomeng. Nou genyen e an menm tan tou e Sawes Bèten ki fè yon bèl videyo mwen renmen w avèk atis Panch anfèt. M pale bon jan kreyòl, pa gen aksan, pa gen sesi, pa gen sela, 200 pou san ayisyèn. Mwa, je vous aime! Ok, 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 fanatik la famille des stars, ou menm ki fenk klike sou chanèl la, nou deja di w byenveni. Se yon chanèl ki la pou pote des enfòmasyon pou ou. So, m p ap ba w manti sou atis pa w ke w renmen an, w ap satisfè. Dode, pa gen nèg ou wè k ap mennen la k pi fò pase m. Ke l te Roody Roodboy, ke l te Kenny, ke l te Kadilak, Kadilak yon timoun. Ok. Ou wè sa m di w lan? E, whatever, brother. Pa gen nèg ou wè k ap mennen la k pi fò pase m. Sa m pran desizyon m pou m di l. E lè yo konnen l tou. Yo pa janm vle featuring avè m non. Ou kwè m pa janm featuring avè yo? Èske w envite yo oubyen èske. M envite yo, yo pè. Paske vin sou yon track ansanm avè m brother, pou sòti vivan. Avan è la ki te 12 janvye, nou a sonje? Avan è la, nou te an 2010. Avan avan è la, li te gen Aristide prezidan. E dènyeman la, Martelly te prezidan, wi. Kounye an gen Jovenel. Nou wè tan an kouri. Ki laj ou gen kounye an? Kisa w fè deja? W ap trip toujou? Ki laj ou kounye an? Lè w ap panse a laj ou k ap monte epi w wè w poko reyalize anyen. Ou pa reflechi, sa pa ba w pwoblèm. Lè w reyalize ke moun ou ansanm avè l la, li pa menm ka sipòte w, li pa ka ede w nan ankenn rèv ke ou gen, sa pa ba w pwoblèm. Lè w reyalize ke moun ki bò kote w la pa menm janm poze w kesyon sou plan ou gen, rèv ou gen pou l ede w. Menm jan l gen fanatik pa l la m gen fanatik pa m tou. M pa ka fistre pou anyen frè. E pa nou ki fè sa m ye a. E nou menm, e nou ki banm talan, bon nou renmen m, tout jan m fè nou renmen m. Kòm m pa gen talan m voye kòb nou goumen. Kalòt sire, souflèt sire G. Kòb e talan l ye kanmenm. Chache yon bagay pou fè fanmi m. Ret la w ap blèblèblèblèblè ap fè kòb. Pran anvlòp la mwen. Pran anvlòp la mwen, voye anvlòp la mwen silvouplè manadjè. Bous mwen toujou gen kòb G. Ou konprann? Ou toujou nan plenyen, gade yon tenis ki poste. Gade anlè, tout kote. Shit, ou toujou nan plenyen man. M kouche lakay mwen w ap trip man. W ap toujou ka joure. Ou konn kisa ki bagay ki pi bèl? Lè nèg yo wè m. Lè nèg yo wè m, sa li chèf kriswa. Kou yo dèyè telefòn y ap pwouve yo pi lwayal. Lwayal, bon lwayal nou ti visye. Lè w lwayal ou pa sipoze ti visye non, tout lwayal yo. Ou lwayal vre, chinwa yo lwayal vre, te gen chinwa vre. Sèl Ayiti chinwa manje kreyòl. Ayiti chinwa ap manje a kiyè. Chinwa vin manje. Chinwa, nou pap manje, bann chinwa, men manje. Nou konn manje, nou konn wè, men manje. Chinwa, tag chinwa yo mwen. Tag king nan, di le manje lan frijidè lap manje, manje dòmi lap manje la e bon kounya ou fèk fèl pou mwen. Lan peyi m mwen ye, tchou bagay natirèl map manje. Tag chinwa yo, di yo e manje dòmi lan frijidè ap manje. Sirik, sirik. Tag chinwa yo mwen fanatik pam yo, fanatik ki dan koko menm jan avèm yo. Di yo aktyèlman la chèf Chrishoo ap manje sirik. One News Official, Official. Wouyy. M konn sa, m konn sa. Ou konn tout fanm djanm yo dèyè w King nan. E ba, bay wa, bay wa. Yo, m tèlman renmen w, I don't really care. Epi m fini m sou, m pral rive sou rapid. Ou pa ka fè fot devan m nan King nan. Ou jis, ou jis tout sa w fè bon. Depi l ou l bon. Epi e vre l bon, ou pa bezwen konnen. Tout sa w fè pou mwen ou bon. So, pokipe w, m ap tann ou. Pasyans, m ap tann ou se king mwen. Foumi, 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 pa prese. Bon, m ap salye chinwa yo. Chinwa yo tèlman rele m nan live la, tèt mwen fè m mal wi. Chinwa yo, chinwa for life, ok? Yo te anvi. Oh, moun yo tèlman rele m, mezanmi. M poste yon videyo wi, tèlman. Fò m gen nenpòt tout kòman, m pa gen okenn notifikasyon, chinwa sèlman wi. K ap tag mwen wi nan. YouTube. Konfrè m yo, nèg yo goumen pou rap kreyòl. Se sèl diskou yo, se nou goumen pou rap kreyòl, nou batay pou li, nou si, nou sa, nou Yeah! E m konnen nou goumen pou li vrèman. Mi deyò, gen nèg ki, gen nèg ki, ki pran nan maji, gen nèg ki pran yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt imilyasyon pou rap kreyòl. Gen nèg ki goumen pou rap kreyòl vrèman. E m konnen. E m konnen se vre, diskou yo a se vre. Men si w goumen konsa pou yon mouvman, ou goumen anpil pou li vrèman. E kounya la ou vin wè yon moun nan mouvman sa ap fè gwo bagay, ap fè eksplwa, ap fè, ap fè, e pa kontan pou ta kontan. Fò ta bat bravo, se mouvman pa w li ye. Se pa, se pa lè yon eksplwa fèt mesye, se men, pa gade se Wendy oubyen pa gade se yon lòt moun ki fè l, men menm lè yon nèg fè l, men menm pa gade se, se entèl ki fè l. Se rap kreyòl. Se rap kreyòl. Apre se yon sèl bagay.